M p ap ba n manti, mesye. M delala. M delala, mesye. M delala. M p ap ba n manti. M delala, mesye. Ban m mande w sa, Domon. Se vre pou akizasyon lyezon ak gang, ou konprann, koneksyon avèk Viv Ansanm, ak Izo et autres, ke li de konivans. Sa se anketè yo, paske si yo ap poze l kesyon, y ap eksplore telefòn li, ki pral detèmine sa. Men, ban m poze yon kesyon petèt, dezole si m kri avè w. Domon, on moun ke ou fè pitit avè l, se sèten ke ou gon sèten nonb de tan ou t ap viv avè l anvan ou vin fè pitit la. Èske ou pa t okouran ke dam nan li te konn nan aktivite, swa fè krèy oubyen planifye krèy pou moun, oubyen tou mobilize de moun pou al fè krèy, dezole, eskize m pou ekspresyon an, aktivite fanm a fanm, ou konprann? Èske ou pa t okouran? Tout moun ki konnen m wè se yon moun ki ekstrèmeman jalou. Sa vle di ke m p ap konnen ke m gon fanm, kèlkeswa fanm nan. M pa bezwen konn kòman l rele, kijan l fèt, pou l ap vann kò l avèk lòt moun pou m ret avè l, pou m nan pale avè l, pou m nan diskite avè l, pou m kite pitit mwen nan men l. Lòbèy t ap fèt, bon, petèt ke li t ap nan men dcpj. Sa se si. Donk, mentnan, kesyon pou mwen menm, m ta konnen ke madanm konn al pran fi al kot gason pou l ap vann nidite l, e franchman, se yon kesyon à ne pas poser. Se yon kesyon à ne pas poser. Èske w sa vle di w lan? Paske li enposib ke yon fanm, m pa bezwen konn kòman fanm nan rele. Èske w sa vle di w lan? Menm si m pa t byen avè w, se file m t ap file w, m konnen se komès sa w konn al fè pou m ta gen yon relasyon kèlkonk avè w. Donk, se sur ke sa te siprann ou lè ke dcpj arete l, epi sa dotan plis siprann ou lè w tande pawòl ki ap pale sou kesyon arestasyon an, se sa? Bien sûr, je suis surpris comme tout le monde. Mwen surpris paske mwen pa t atann mwen, franchman, mwen pa t atann mwen aske se tip de bagay sa yo ta. Paske mwen m di w lè sa rive m just panse se yon erè. M di ah se yon erè, bliye bagay sa paske moun nan de tout fason li byen ak anpil moun, li rekonèt anpil moun e jan m di an se yon manbo asogwe li ye, se yon tiktokez li ye e li gen bar, ou pa konn konbyen moun ki konn ap rantre nan bar la, donk se just yon erè. Men quand je vois les choses jiska prezan ke m poko ka kwè. E m just rete kankou tout moun m ap swiv, m ap gade. Trè byen. Mentnan, sa pase 11 fevriye, e li pral fè plis bri yè ki te 26 fevriye an. Ou poze tèt ou kesyon poukisa se aprè otan de tan ke dosye a osi ajite sou rezo sosyal yo? Bon, e jan m di an, mwen menm m te konn ap fè bri a dosye a, men sinon je ne voulais pas avoir l'air de quelqu'un qui voudrait influencer l'opinion publique ou influencer la justice. M just rete seren, m ap fè travay mwen dans la tristesse absolue quotidienne 24 sur 24. Èske w konprann? M ap fè ti match mwen, m ap fè ti emisyon, si gen ti animasyon m patisipe gen kote mwen fè l, e avèk tout doulè k ap deranje mwen menm antanke papa pitit. Mwen menm antanke moun, e sa deranje m. Men mentnan, si se kounye la moun yo, depi yon bagay pase depi mèkredi 11, yo vle fè bri avè l, je ne sais pas. E yo fè, yo di sa yo vle. Men w ap konprann ke paradoksalman, yè m di o, apa m rete m sipèsta. M fè yon bèl mizik pou seleksyon ayisyèn nan. E anba redi pou moun tande l epi brusquement mwen nan malè, je suis le dernier, la dernière personne à savoir que je suis cocu, au cas où je serais cocu, ok, epi vwala ke moun ap fè bri avè l, y ap fè bri nan malè m, y ap fè bri nan, e. Je suis cocu an, se pa avèk nenpòt ki non, se avèk on chèf gang, se pa sa? Oubyen des chefs de gang. E an matyè de relasyon, frè m, ke l te chèf gang, ke l te premye minis, ke l te komèsan, an matyè de relasyon, lè w gen enfòmasyon de yon pwòch ou, yon sè w, yon kouzin, yon zanmi, yon èks, vwa manman pitit ou, èske w sa vle di ki pran mòd de vi sa deranje? An matyè de relasyon, pa bezwen konn ak kiyès, pa ak kiyès, e an matyè de relasyon, se kèlke choz ki deranje. Wi, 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 non, alò, se jis pou montre w ke se dotan pli deranjan, paske frekantasyon yo la, gon gran dezekilib, Harold Domon. Paske la, se pa sèlman je suis cocu an, non, li ta ka avèk yon premye minis, ou t ap pran kou. Ou konprann, ou t ap siye kouto, yo te konn di lè kouto blese w, siye l mete l nan pòch ou, men lè se avèk jan de moun sa yo, li ale odela de kesyon kokisyon an. Patnè, nan kesyon gason ak fanm, se menm kout kouto a. Ah, ok. Nan kesyon gason a fanm, se menm kote w a, lè w tande pitit ou, men kisa l ap fè. Lè w tande ti sè w, men kisa l ap fè. Lè w tande manman w, men kisa l ap fè. Vwa se manman pitit ou, men kisa l ap fè. Donk, premye, se menm kout kouto a, nan kesyon gason a fanm. Se menm kout kouto a. Se menm doulè a. Èske w sa vle di w la? Donk, se ekstrèmeman dur. Men mesye, ankò yon fwa, m ap aksantye sa. Pandan ke moun ap pran plezi pale de mwen. Ok! Men m gen 2 moun ki mete dlo nan zye m. Youn rele Elizabeth Harold Zinia Domon, 14 an. Lòt la rele Georges Harold Domon, 4 an. Chak jou, y ap asasinen m inosamman, sans le vouloir, sans le savoir. Trè byen. Men doulè. Men doulè a. E a kote de sa, je dois sortir, je dois travailler, je dois apporter de la nourriture à la maison avec mes faibles moyens. Ou konprann? Donk men doulè a. Donk ce que disent les gens, sa yo pa konnen, sa yo konnen, e sa ki vrè, sa ki pa vrè, je ne sais pas. Men se pa la vérité. Bon, ban m mande w sa Domon, dam nan se madanm ou oubyen manman pitit ou? C'est la mère de mes enfants, la mère de mes deux enfants parce que j'ai deux autres enfants. M gen Igor Domon ki Ozetazini, mwen gen Bob Merlin Domon ki dans le sud. Donk se 2 dènye yo, se manman pitit mwen. Donk se manman pitit ou. Ok. Ok. Mentnan m mande w sa, Domon, e se vre ke ou swete ke se jistis ki fè limyè sou dosye an. Men paralèlman, èske dans l'entremise de 11 février a jodi an la 27 février, èske pa egzanp, dcpj k ap kwizine dam nan, n ap pale de Daphné Aspil, èske ou gen enfòmasyon ke dcpj fouye telefòn li, ke dcpj ta jwenn de bagay kòmsi ki wrong, oubyen ki montre ke li nan tete lang, oubyen nan yon relasyon kèlkonk avèk moun sa a ke yo di l nan relasyon sou rezo sosyal yo? Bon, e de fason ofisyèl, je ne sais rien. Cependant, si lapolis ta kenbe l, il y a anguille sous roche. Parce que je voudrais croire et je crois que les policiers sont des professionnels, se pa de moun ki sanse ap voye monte. Donk, si yo gen dwa pou yo kenbe l, paske gen lajistis nan peyi a, gen avoka, Donk, il y a anguille sous roche, mais de façon officielle, on attend le rapport de la police. Et l'essentiel, se kite lapolis fè travay li, et on n'a pas à influencer, comme je dis, et les décisions policières, voire même les décisions de la justice.